Vrèman, moman n te pase avan yè a, m santi se youn nan pi meyè moman n te ka pase, cheri. Tèlman sa te fè m byen, te pafè, cheri. M te vrèman konfòtab nan jou sa a, cheri. Pa pase m non, cheri. Cheri. Bebe. M tèlman kontan wè w. M pa kwè pase m. M te gon bagay m anvi di w wi, m te gen pou m di w men nou pa t janm gen opòtinite pou m te pale sou sa ansanm avè w. Bagay ou gen pou di m? Oh cheri, avèk plezi cheri, dayè m toujou la. Ou ka pale avè m cheri. Sipriz wi bae. Sipriz, m pa fin twò renmen sipriz la non men. Devine. Waw, devine. Ou ba ou pote m kòm kado. Cheri m ansent. Kisa cheri? M ansent. Ou ansent? Wi. Pou kiyès ou ansent? A konbyen moun m t al nan relasyon? Pa avan m te sòti? Kòman ki fè? Avèti cheri, lè w di m ansent lan, avèti pou mwen? Non, e pa pou ou non, w ap di m pou kiyès. A kiyès m te sòti dènyèman? M jwenn ou nan tout afè w, kounye w ap vin di m ou ansent. Avèti pou mwen ou ansent lan? Avèti lè m te wè w la la ou te tifi? Epi w ap ban m papa pitit la? Ki m ap ba w papa pitit la? W ap chache papa pitit ou a? Bon, e ou k papa l, m ap chache papa pitit mwen. Ki jan mwen k papa pitit ou a? Cheri, w ap chache papa pitit ou a. Mwen menm, m jwenn ou tou granmoun, ou nan tout afè w. Kounye w pa ka vin di m ou ansent, ou ansent w ap chache papa pitit ou a. Oke? An, e sa w te gen pou te di m nan? M konnen nou wi, nou menm, bann fanm Okay, m konnen nou wi. Poko janm konn sa w ap di a la. Epi w ap chache papa pitit ou a, oke? Lè w kòmanse nwi m la mwen, m ale mwen menm. M kòmanse nwi m. Ey, Pablo! M pale. Men mwen. Ou konn sa k pase? Non, m poko janm konn sa k pase. Nou rele w pou n pran yon dènye desizyon. Ki dènye desizyon m pral pran avè w? Ou di m yon bagay, m pa asepte ansanm avè w. Ou pa asepte ansanm avè m? M pa asepte ansanm avè w. Nou menm, nou menm fanm je nou twò chèch. M pa asepte ansanm avè w mwen menm. Ou konn sa k pase? Ou gen de chwa. Swa ou pran pitit la oubyen m fè w kado de nan sa. Choma, sa w rale sou mwen la, Choma? Sa w wè a? An, jan m te wè w menm kou m pa t ka kraze. M ap eklate tèt ou la. Menm kou m pa t ka kraze. E tout moun sa w te ye, Choma? N ap aprann respekte fanm. Lè nou pran fanm fin pouse yo, nou toujou fè kòmsi nou pa bezwen yo. Ah, e ou te wè w te bon, je chèch ou te ye, Choma? Epi 5 segond m ba ou, swa w pran pitit la oubyen m fè w kado de. Mwen pa gen pwoblèm, ou mèt desann, ou mèt desann. Ebyen ok, m ka ale? Sa k pase? M ap okipe. Ou pa di se pou mwen li ye? M ap okipe. E sa m rayi ansanm avè nou an wi. Lè nou pale ansanm avè nan yon moun, nou toujou ap moute nou epi gad sa w fè. Ou gentan tranble la tankou fèy bwa. Epi ou wè lè w wè m, koupe m kout. Pa janm rele m, pa rele m nan telefòn, pa pale ansanm avè m. Je chèch kou karo. Alo cheri. Ou rele m ankò? A bebe, pa fache fè. M rele w, m bezwen w. Ou bezwen m. Sa pou di m ankò? Kisa w ap di m ankò? Sa gen yon desann tansyon cheri. Ban m di w yon bagay. M pa ansent vre non. Kijan w pa ansent vre a? Ou pa ansent vre epi w sot rale bagay sa, bagay sa sou mwen? A cheri, m t ap gade si w renmen m. Ou t ap gade si m renmen w. Sa vle di se sa pou te rale sou mwen, pou te wè ke m renmen w? A cheri, pa fache bebe, t'inquiète pas. Antoulèka m di w sa, lè w wè m nan lari, pa ni rele m. Kote w wè m pase, piga w pase la. E piga w janm rele m nan telefòn.